Production. Aksyon! Ay. Kote la? Sa l ap fè? Ah, misye te chita lòt bò a, l pa t ap fè anyen, m te jis al kote l la. Yè swa m fè yon move rèv sou ou, wi, m wè ou pa pale ankò non, w ap rete kite vwayaj la pou lòt semèn. Kòman sa? M wè pandan w prale, epi tou m wè yon pakèt bandi ap tire fo sonde, bagay. Kite pou lòt semèn. Sèman Ayiti a pa gou menm non, èske pou m rete Ayiti la pou vandredi k ap vin ankò? Anben rete tann, èske w ka pot tèt ou ale? Si w mouri w pi mal. Kòb la deja la, rete tann. Bon, m ap di w sa byen. Wè Ayiti, se menm gouvènman ankò wi, k ap bay pwoblèm konsa. Ayiti menm si w tande bandi ap bay pwoblèm Ayiti, e pa bandi non. Imajine w man, yon bandi ap achte yon zam 14 mil dola vèt. Kote bandi sa ap jwenn kòb sa Ayiti pou l fè kòb sa pou l achte zam Ayiti? Yo menm ki konnen, nou menm nou pa ka jwenn li. Se yo fè sa yo vle. Man se menm senatè, menm senatè, depite, e menm nèg sa yo ki bay kòb sa yo pou yo achte zam. Kounye a men yon peyi tou di deja, m bezwen al Sendomeng, m pa ka ale. Enben, se vandredi si Dye vle w ap ale. Vandredi si Dye vle. Kòb la gentan la, tout afè w gentan prepare. Vandredi si Dye vle w ap ale. Enben oke, dakò man, pa gen pwoblèm. Non. Moun nan chita chak jou, chak jou tande bandi ap tire Ayiti, bandi ap tire Ayiti. Sa ki mal la e gouvènman an. Tout se menm vòlè a yo. Ou tande wi, chèf la di konsa wi, oli pral met sekirite, machin vit pete, kòm yon moun ki gen machin vit nwa, y ap etire plastik la ki sou li a, sesi sela anbann radòt. Tout sa e dèske peyi a pa gen sekirite. Menm vòlè, menm bandi sa yo ankò, yo gen pwòp moun pa yo ankò, pwòp polis pa yo ankò k ap travay anndan ankò. Hein? Imajine w, Anèl anndan, Anèl sove. Kijan Anèl fè sove? E pa menm yo menm nan ankò ki anndan an, ki lage Anèl? Wè, nan toulèka, kounya la pou m ret Ayiti la pou vandredi. Ahora me llama, diciendo que le hago falta en su cama, sabiendo que eso conmigo no va, ya no va. Ahora solo quiero salir con mi propio squad, es porque la noche es mía, la voy a disfrutar sin tu compañía. Ahora yo quiero vivir la vida, vida, vida. Al fin y al cabo esta vida es mía, mía. Salí con el corazón partido y no quiero nada. Ahora. Bebé, tú no me vas a olvidar. Todos estos cabrones me quieren matar, pero tú me brincas encima de este bicho y yo te devoro como un animal. Yo sé que me quieren matar, pero después que yo tenga dinero pa' comprar pistolas y rifles con balas. Manny Beats Production. Nèg la te di, nèg la t ap mande l renmen, li te mande, li te renmen avè l deja, se sa k fè l pa vini. Bon, chak jou nèg la jwenn fanm avè l l ap mande l renmen. Mwen mare sa yo pa nan. Li te vle pou l reponn li renmen jodi a. Pa pale de sa, m poko wè yo la non. M ap tann yo pou mwen. Mwen se m ap kale tèt yo, m pa bezwen yo mwen menm. Tèt yo m ap kale. Kiyès k ap bezwen mare sa yo? Ou menm. Mwen menm non. Fara egare, Fara sere pou yo, mwen sèl m ap sere pou yo la. E lòt li mennen avè m, m pa wè l non. Depi kilè sa li pa janm lakay la non. An se egare sa nou pa mete l nan baz, sa pa ka nan baz. Pran ti fi fidèl. Degaje. E kisa n ap fè la menm? Kisa n ap fè la menm? N ap tann mawozo yo vini men nou pa prale konsa non, sa nou pa wè, pa nou te gen randevou avè yo. Yo te di jodi a l t ap vini. Mwen fanm nan menm nan m bezwen wè l menm pou m gade mwen kisa l ap pote pou mwen. Bon m te gentan rache yon bagay wi, m pa konn pou nou. Ah non, m pa t gentan rache anyen non. Genlè pa l la pi bon. M te gentan rache. Men m pa bezwen. Mawozo sa yo. Non. N ap gade pou nou wè si y ap parèt la. Mesye, ou patnè m nou ye, m pap ban nou manti. Bèl limenna nan men mesye, si nou wè l, n ap sezi wè sa. M gon limenna nan menm mesye, e pa ti fanm. Si nou wè fanm sa, menm nou menm n ap sezi mesye. Ah, si. Kounya sa li pou mwen se nenpòt limenna pou. Kòman ou fè di m poko wè, èske kot fanm sa rete? Monchè ou pa bezwen kot fanm nan rete, m bèl limenna nan menm, si w ta wè limenna sa menm, ou menm w ap anvi. Wè pou m ta wè gade. Ou panse manti. Sinon kwè sa li te di w, ah, mwen pa wè a te fè l. Pa pran nou manti, a pa lage sa mesye, m la tou wi. Ou menm tou? Wi, jan m poze m nan la wi, m ap tann la wi. W ap tann yo tou? Wi. Men mesye, m p ap ba w manti non. Fanm sa m kouche avè l la dimanch la. Menm jwa fanm nan reponn mwen, m pa kwè fanm sa ta pwofite vin pwofite nan vi m pou l ale non mesye. M panse ke si fanm nan reponn ou menm jwa, sanble w bay li menm nan ou menm wi apa. Ou byen di wi. E sa l chache? Gen dwa e lajan l jwenn ou pa m konnen. Mesye mwen menm m p ap ban nou manti, wè si manzè vle, m ap fè wout la avè manzè. M p ap ban nou manti, si l vle. Paske se yon moun konsa m t ap dèyè nan vi m. Kòm m poko konn jan l ap vini tou men mesye m gen fanm nan. M gen fanm wi. Men jan l lè konsa l gen fanm nan. Men konsa l gen ansanm avèk ti dam nan. Non mesye, non e pa blag. Gade. Ou bezwen vini? Bay bay misye bay misye. Alo. Wi, di mwen, kote w ye la kounya? Ou gentan ap deplase? Ah, ok, menm ti sa m ap tann ou. Pa twò mitye non. Ok, m ap tann ou, bye. Hein? Foto? Sa w vin di la menm? Yo, Gabriel pa konn foto la menm kòm tande frè. Sa l di, l ap vini. L ap vini. E ou menm gade. L ap vini kanmenm? Wi. Oh, e mezanmi, medam yo. Mwen rele papa paske li te kwaze manzè la, ban m wi. Fanm nan pa vini la? Wi. Isit la, wi. Mesye talè m ap pale, m ap pale fanm nan, mesye li pa konnen m nan bouch mwen, ok? Cheri. Kòman w ye bebe? M ap tann ou sou palke a la, paske m gentan sou palke a la lontan. Ou pa ban m manti non cheri, m ap tann ou la. Ou prèske rive? Ou byen fè vit cheri, m ap tann ou. Kèt mesye, fanm nan prèske rive la. Epi l koute. Ki fòm seri pral mwen? Lè nou pran vye mari, vye mari, vye mari. Bon serye pral pran nèg sa yo. Mwen pa mwen fanm fidèl, wi, mesye. Mesye, m pa ban nou manti. M gen fanm nan men. Depi fanm nan vin, m pa ka konte. Fidèl paske m poko jwenn fanm nan, ok? Fanm nan vin la, n ap wè l se patnè m nou ye, m esplike nou, epi n ap wè fanm nan. Ok? Hein? Non, m pa konn si l ap vin ak. Men mwen m ap lage nan la, m fè solo a, nou pa gen moun avè nou la. Ah, ou konnen. Mwen, kote sa bon lage kò nou. Gason anpil, lè yo met may sa, sa yo jere pa nou. E pwoblèm ki gen, mwen se peche m ap peche. W ap peche. Lè si se jwenn nan li t ap bon. Timoun, se pa nou kite paltè a e la nou vin chita. M santi chalè. Nou pa santi chalè sa? Nou menm sa. Ah, e moun se nan, e moun se makiye. Ah, Rosa, e Stephanie nan kote fanm li ye, li chita. E Stephanie, ann ale non. Ann ale. Mesye m pa ban nou manti, men etwal la pou nou. Bebé, tú no me vas a olvidar. Todos estos cabrones me quieren matar, pero tú me brincas encima de este bicho y yo te devoro como un animal. Yo sé que me quieren matar, pero después que yo tenga dinero pa' comprar pistolas y rifles con balas, yo voy a guerrear. En mi casa vivimos en guerra, rifles militares. Yo le oro a Dios porque ninguno de los míos reparen. Aquí todo el mundo se muere, nadie resucita. Cabrones quieren matarte pa' ver. Mari sa t ap vin dèyè a. Li resi pa fè. Bon, m pa konn pou ou, Bondye fè sa li fè gòl pa l la, wi. Men kounye a, èske fanm nan pa kale l ap kale tèt pa li? L ap fin pou nou. Ou konnen ti nèg ap redi, ap travay di, l konn gen timoun. E fanm sa m pran la, papa. Men nèg la e pa nèg, li pa fè sa, men si fanm nan mal panse tou, n ap rete, wi. Sa se lòt moun deyò k konn se nou menm. Wi. De sangre correrán los baches. Dicen, ea diache, te fuiste de escrache. Llegamos nosotros. Esto es pa' hombre, por eso salen con Yo, mwen la, si nou ta pran kou, wi, men. Sa nou poze. Oh, e pa kou nou di m poze la, non. Li konn, wè, Calix li rele fanm pa l la. Rapid fanm nan li ba. Ou menm e pa kounya la pou fanm. Yo, Big Man, lè moun nan soti fò l gen yon fanm netwaye. L ap vini. L ap vini, l pa konn kote l ap pase. Bon, elefan, li fè tout sa pou mete yon rad. Yo me compré un 4-7. Yo me compré un 4-7. Toda la closet fulete. Yo me compré un 4-7. Yo me compré un 4-7. Y a veces siento que la muerte está persiguiéndome, pero yo no voy a correr. La corta, los palos, los peines, yo me Ah, timoun sa yo tou antre m renmen bouyi a m twòp, m p ap mache avè yo ankò. Ah, n ap chita la, n ap gade pou nou wè. Olye fè lanmè a chaje a pwason. Bon, m konnen, n ap fè Sa nou anfòm vre. Sa nou anfòm vre, nèg. Pa enkyete w, pa enkyete w. Mwen kote w chita la fò m pa soti. Fò m soti pou kont mwen, m pa rantre lakay mwen pou kont mwen, nèg. Pa enkyete w. Ay, nèg yo pa tande pa telefòn, wè fòk debake di yo non. Ay, di mwen m pral pase lèt la. Ay, mwen, monchè, sa vye kali. Vye rasta, monchè, ap vye fanm. Pa enkyete w, pa enkyete w. Amistades que me ven y me preguntan. M anfòm wi, e ou menm? M anfòm gras a Dye, se bon, ou konnen m ap fè sa, ou pa sa, m pa ka, ou pa sa, e bon sèlman ap fè nan telefòn, m pa ka. Mwen menm, mwen pa sa, paske mwen konnen m te gen randevou pou te wè jodi a, m t ap poze m pou m te ka wè l, pale m anpe de ou menm. Sèlman la, m vin la jodi a la, mwen, e dèyè pòs mwen vin nan mwen la, e sa, la, se lè ki sa, se lè sa. Afè de renmen an, e pa vre? Bon, ban m di w yon bagay, ban m di mete w klè. M pa ka ba w repons kounye a. M pa konn anyen de ou, m pa konnen. Ou gen manman? Wi, m gen manman. Papa? Wi, m gen papa. Ou ta di lise? Non. Men ki travay ou ye? Travay m fè, se travay machann. Konbyen kòb ou touche chak samdi? Ah! Sa w pale de mwen. Oh, ou ka jere m, ou ka ede m. Wi, sa di nenpòt sa ou vle la. E vre, ban m di. Mwen kay m ladan nan m te di pou l fè sou mwa. Wi, mwa. Ah, bay, ki pwoblèm ke, bay di sa yo. E vre. Ay, bay sa ki pwoblèm. Ou bay madanm. Non, bay, non, madanm. Sèl sa mwen fè mwen la. Èske ou prezante m devan paran w? Èske paran w pa t gen pwoblèm pou prezante m? Non, paran m pa gen pwoblèm non. Se gason m ye. Wi, sa m ta vle sa. Yo pa ka fè sa pou mwen. Byen, sa w konnen. M ap panse pou demen si Dye vle m a ba w repons. Demen si Dye vle? Non, gen se sa m ye. Ban m di. Epi ban m di w yon bagay, ban m mete w klè, ban m mete w klè. Wè mwen menm lè yon gason vin pale ansanm avè m, fè m gentan wè ou ka depanse pou mwen. Sa, kisa w vle la? Sa m vle? Lajan m vle, kisa pou m vle ankò? Pou kounya la ou pa wè ou ka bezwen lajan. Fè m wè ou ka depanse pou mwen. Sa pou di m se pa yon vakabon e kisa w ye, fò w ka depanse pou mwen. Non, pa mete m nan vakabon. Non, tout sa ladan l. Paske nou menm Sendomeng konn byen konnen nou byen. Fò w gade fim nan, fò m pa vakabon. Ah ah, se de sousi. E ma ba w tout sa demen si Dye vle. Non, demen si Dye vle. Se pou ede l di demen si Dye vle. Bon, demen lè m vini ankò, w pa di m demen si Dye vle. Tou ban m repons sa la. Ma ba w repons sa demen. Demen non. Demen si Dye vle ma ba w. Dakò, dakò. Men mwen ede l vini. Ou mèt ale, ma ba w repons sa demen si Dye vle. M ap tann ou moun la. Kòman? M ap tann ou moun la, ou mèt ale, ma ba w repons sa demen si Dye vle. Kòman w ap tann moun la? Cheri, m kontan wè w, kòman w ye? Jose? Ou pa konnen depi m fin wè w dimanch lan, ou domine m anpil? Jose? Wi. M ta swete kòm m te tande vwa w ki pral fè a jodi a, m vini m pa konnen ki sa. Ah, mwen vini pi bonè pase. Avan mwen la, ou pa t menm pran telefòn nan, sa k pase? Non, se pa fòt mwen. Lè m vini m jwenn apèl la vre, ou konnen m pa t gen minit, se sa fè m pa t fin pran apèl la. Sa m pote pou ou jodi a? Sa m pote pou ou a, se menm ki pou ta fè m ba ou. Se yo dèyè repons la m vini jodi a la, m pa konnen kòman. Bon, sa fè de fwa nou wè a, se toutan menm fè repons. Ou pa panse ke l twò rapid toujou? Li twò rapid. Twò rapid, cheri? Wi. Sa fè de fwa nou rankontre. Oh, cheri, e tan m pa ka tann ankò a? E kisa w ka fè pou mwen pou demontre ke w renmen m? Ou poko menm demontre ke w renmen m, pa konn kote w ye, m pa konn anyen de ou. Èske w vle m demete w pou mwen? Wi, m ta renmen, wi, mwen menm pou demete m, m pa rekonèt fanmi w ni anyen. Si m panse sa vle di m ap kontan bay pou ou. Men se ou k ap fè m, se ou k ap fè m, se ou k ap fè m renmen w. Non, men se pou demontre m ke ou renmen m. Enben m pral demontre w ke m renmen w, cheri. Kòman w ta vle ke pou m demontre w ke m renmen w? Non, paske m pa konnen, se ou menm ki konnen si sa tout fi renmen, bagay se ou menm ki ta konnen sa, ok? Se vre, cheri. M pa t panse sa, m pa t panse sa. Dimanch si Dye vle, m kwè m ka vin kote w la epi m ap fè kè w kontan. Non, men si Dye vle m ap vini la, wi. W ap vini la demen si Dye vle? Oh, demen si Dye vle. A ki lè w ap vini? M pa konnen, a menm lè a. A menm lè a? Èske m ap jwenn ou la? Wi. Èske ou ka rele m? Bon, m pa konnen. Si m byen di konnen telefòn nan pa bon toujou. E swa mwen te genyen, mwen poko janm di m anyen. Non cheri, sa pa pwoblèm, m ap achte telefòn nan pou ou. Bon, pa gen pwoblèm. M kontan wè w anpil. Mwen menm tou. Wi. M pa kwè. Frè m, kòm m wè la ou pa vle ban m repons la, m ap retire m. M prale. Kilè w pase? Oh, m pase. Demen si Dye vle. Mawozo gwo gòl. Mawozo lakou. Timoun misye ye wi, dezyèm solèy m pral ba l. M te gen lajan. Li a pran lajan nan men m, li ba yon goud nan bouda l. J Balvin. Ba. Timoun sa, sa l ka ekri? M tèlman gen lè m pa nan travay, kounye a m pral pran timoun ban m pwoblèm. Sèlman m pa vle mete pwoblèm, Mwen m fè kout wòch, se pa pwoblèm sa, men m fè kout wòch. Gason yo, ou pa pran kout wòch, ou poko gason non. Ebyen, m fè l m ap eseye m. Pa pwoblèm. Ok. Nan lari a, nan mache a, nan lari a. Men apre sa, talè a mwen, bandi a ki t la, m ta renmen konnen sa l ye pou ou. Ah non, misye, bon, non, talè l ap pa nan fim avè m non. Se vre? Bon, mwen panse ke mwen se yon bèl ti moun pou ou. Bon, mwen panse ke m te ka fè sa, m te ka fè yon ti pale avèk ou. Si m te ka la, panse ke se pa t ap yon pwoblèm. Mwen panse m ta pale bò kote la. Non, dayè pa mennaj mwen ye, pale l ap pale sou mari, li pa ka ba w pwoblèm poutèt sa. Ou kwè sa? Wi, li p ap ba w pwoblèm poutèt sa. Men si w panse ke apati de jounen jodi a, sa w panse ke li te ka atann konsa pou li te pale nan kò m, te ka pale avèk ou? Bon, pou mwen di w, m prèske flòte a chak jou. Ou konprann? Chak jou, men si w ap vin flòte, w ta renmen pale ansanm avè m. Ebyen, w ap fè kòmsi ke ou pa sou bò m, ou konnen jan Ayisyen ye. M konprann sa. Men m panse ke si m ta antann m ka pran w de lwen, m ta fè w fè krenas, ou panse ke w ap ka rive w ap ka rive pou mwen? Wi, m ap fè sa. Men m ap rele Bondye. M ap kòmanse rele l. Se yon bèl ti moun tankou m pa ta renmen ke m ta pèdi non. Ayiti pa gen pwoblèm. Byen konsa. Mwen menm tou. Ok. Solo me bastarán un par de horas y ese cabrón no va a recuperar.